SPI vle di Système de Paiement Interbancaire Haïtien. Se yon sèvis w ap jwenn nan tout bank yo ki ba w posibilite pou transfere lajan sou kont yon patikilye, yon antrepriz oswa sou kont ou san w pa oblije gen lajan kach nan men w. Pa egzanp, si ou gen yon chèk 10,000 goud nan men w, yon chèk leta oswa yon chèk ki soti nan yon bank komèsyal, ou vle voye 7,000 goud sou kont ou epi kenbe 3,000 goud kach, li fasil. Ale dirèkteman nan bank kote chèk la tire a. Si se chèk leta w genyen, w ap vini dirèkteman nan BRH avèk li e w ap mande fè yon SPI. W ap genyen pou ranpli yon fòmilè ki bay nimewo kont, non bank ak non moun oswa antrepriz ou vle transfere lajan an pou li a. W ap enskri montan egzak w ap transfere a an lèt ak an chif. Pa bliye mande resi lè tranzaksyon an fini. Yon lòt opsyon, si w gen kòb sou kont ou epi w gen aksè ak sèvis an liy, li pi fasil toujou pou w fè SPI. Ou pa menm bezwen deplase pou transfere lajan sou kont yon benefisyè. W ap jis bay lòd pou fè transfè a, epi la menm, benefisyè a ap jwenn kòb li sou kont li. Li p ap peye anyen pou l pran l.